ke Tony Mix fè yon tweet kote misye ap pale de atis ki gen 25 an, 30 an de karyè, ki sipoze bay jèn yo yon plas. E ou menm ou pami atis ki gen 25 an yo, ki nan ventèn yo. Bon. E aksyon sa entèpele w e ou te vle plase yon mo sou li, Gracia. Bon. Lè w premye gade bagay sa, sa sa di w? Jis avan ke m reponn kesyon, se pa vrè rezon an tou, rezon an se ke vin fon ti pale kanmenm. Wi, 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 men nou fè l. Men sa, nou fè l, nou fè l. E nouvèl djaz lan, fò m remèsye pou pwofite, remèsye tout pandan toune sa la ke nou fè la yo, pou nou remèsye tout pwomotè ki panse avèk nou, manadjè nou ki toujou avèk nou, ou konprann, avèk Joe, ki se premye ide a. Lòt bagay la, tweet sa tou, li enpòtan. Paske se yon tweet ki enterese m. Wi, byen sûr. Se yon tweet lè m gade l, m p ap ba w manti, m gade l, m ri, m pa konprann li. M twouve ke m pa pataje l avèk Tony Mix. M gen dezakò avèk Tony Mix nan tweet lan. Paske, 1, mwen panse ke, m pa kwè gen moun ki te ba Tony Mix chans. Pa gen moun ki te ba Tony Mix chans. Sa vle di ke se talan Tony Mix. E Tony Mix jodi a nimewo 1, se pa yon kado ke yo fè Tony Mix. Sa vle di ke li ka fè 30 an, li ka fè 50 an, toutan ke l ap pwodui, se pwodiksyon ke li ye. Èske w konprann? Pa gen moun ki ba moun chans, ou pa ba moun chans nan lavi. Lè w ap aprann mande moun chans, se tankou w ap aprann moun nan pa renmen tèt li. W ap aprann moun nan pa fè efò avèk tèt li. W ap aprann moun nan pou yo fè l kado. Yo pa fè moun kado. W ap aprann moun nan kòmsi pou l leve maten pou l pa travay, pandan ke w ap travay ou menm. Sa vle di ke Tony Mix se piti DJ a. Se yon nèg ki leve nan fanmi Sound Design. Ou konprann jodi an, epi ki number one. Mwen menm, m travay, m fè plizyè kanaval avèk Tony Mix. Se paske m te wè nan Tony Mix t ap nimewo 1. Men lè m t ap travay Tony Mix pa t nimewo 1 jodi an. Li pa t menm 4 menm. Non, li pa t nimewo 1. Men jodi a, misye nimewo 1. Men se yon travay ke misye fè. Se pa yon kado ke yo fè misye. Sa vle di ke si yo pa fè misye kado, m pa ka dakò pou misye ap aprann pitit mwen pou yo al fè l kado. M p ap aprann pitit mwen pou moun fè l kado. M p ap aprann pitit mwen pou moun ba l chans. E m pa vle aprann yon moun mande chans. M pa vle aprann yon moun pou yo ap di yon moun. M pa vle dakò avèk pèsòn moun pou di moun ba w chans. Yo pa bay moun chans nan lavi. Se ou menm ki afwonte lavi an. Se ou k foure men w, jan misye sot di toutalè. Fò w foure men w. Paske, e fò w foure men w, fò w foure pye w, fò w foure tout kò w. Tout kò w. Paske si Tony Mix pa t foure tout kò l, li pa t ap Tony Mix ye jodi an. Jodi a, m pa ka dakò pou l mande pitit pa m, pou l ap mande, pou yo ba l chans li. Paske mwen menm, m gen 25 an karyè e m fyè. M gen 25 an karyè, gade m. 25 an karyè, so m ap renouvle stock mwen tout tan, m renouvle fashion mwen tout tan. Ou konprann sa m di w? M still ap foure men m. M renouvle fashion mwen tout tan. Nan o nivo pwodiksyon m ap pwodui. Sa vle di ke pa yon kesyon de. W ap fight. M ap fight. Pa yon kesyon de tan kounye a se a ki laj ou te kòmanse. Gen sa tou. Si gen nèg se sa nèg yo gen, si gen nèg, gen de nèg, paske lè nèg a, gen de nèg se nan granmoun, lè nèg a se nan granmoun, l ap fè yon bagay, li vin, men, mwen, mwen, 19 an, mwen, m chanpyon. Deja. Deja a 19 an m chanpyon, glise l. Kwè sa w vle, di sa w vle, sa li a li li ye. Sa vle di ke se a 19 an, a 19 an m te chanpyon jodi an men nòmal m gen 46 an, m gen 25 an karyè, m fyè. Sa vle di ke e pa gen on nèg Tony Mix gen plis ke 17 an ke l la li menm, mwen menm si, mwen m gen 17 an isit, m antre isi an 2003. Sa vle di ke menm nan DJ a tou, fò ta gen nou lòt vizaj. Men se paske misye pwodui. Se paske misye inove. A di si misye pa t pwodui, misye pa t inove, t ap gen yon lòt DJ. Kounye a, nou te ka mande tou, men bon, nou pale de Chiang nan bagay DJ tou, fò gen de lòt moun ki vini. Men se pa sa. Men moun nan k ap vini, moun nan gen dwa vini, li pa gen responsablite ke Tony Mix gen antanke yon DJ. Kòman pou li anime yon piblik. Li gen dwa jèn, li pa gen foug Tony Mix genyen an. Ou konprann sa m di w la, li pa gen eksperyans Tony Mix genyen an. Paske gen dwa gon piblik, gen dwa gon lapli ki pral tonbe, misye gen dwa ki mizik pou l jwe. Nèg la dwa se yon nouvo DJ, lapli a tonbe, lapli a kase podyòm nan nan men l. Lapli a kase bal la nan men l. Lapli ka kraze pwogram ou, men li pa ka kraze pa lòt la. Li pa ka kraze pa lòt la. Bon, ban m di w, gon nèg ki konn antre nan yon bal, epi ki ka kraze yon bal. Epi gen chantè, gen de nèg ki gen eksperyans, paske yon chantè se yon responsablite. Yon lidè. Nèg la ka kraze bal la nan de sans tou wi. Bal tou fini. Bal tou fini. Bal pi cho. Bal pi cho, wi. Bon, wi, gen sa. Non, sa m vle di w, li ka dekonsantre chantè a. Nan sans kòmsi m ta di w, chantè a gen dwa, sa n ap pale de chantè, n ap pale de chairman, n ap pale de anpil nèg ki la vrèman, se eksperyans, paske tout nèg ki la yo, pa gen nèg la ki pa gen, pa gen nèg ki pa nan yon kenzèn ane la. M pa kwè, menm si w retounen nan tout nèg, si w al fouye, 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 menm si w al nan enposib, si w al fouye, w ap jwenn nèg yo nan planèt kreyòl la, ton jan te la lontan. Wi, TNT. Ah, lè yo te la lontan, monchè. Tout nèg te la lontan. Pa gen moun ki nouvo la. Pa gen moun k ap vin kraponnen moun. Yo p ap mennen lontan, men pa gen moun ki nouvo la. Tout moun la lontan nèt. Nou tout la lontan. Men nou ap mennen kounye a. N ap mennen kounye a, men la lontan, mesye. Men yo tout te la avè m. Nèg ap mennen kounye a, men tout moun te la avè m. Èske w konprann sa m di w la? M panse ke se inove pou n ap inove. Se sa pou n aprann moun. Paske nou menm lè n gen fò n pa aprann moun plenyen. Ah bon, wi, byen pale la. Se inove pou n ap inove. Pou n ap aprann moun inove. Se pa aprann bay chans. Plenyen, bay chans. Lè di moun pa plenyen, se aprann moun genyen. Lè di, nou gen twòp pwoblèm deja nan peyi a. Nou pa gen lanmou, nou gentan rayi twòp moun deja, nou gentan pa renmen moun pou anyen. Nou rayi moun nan pou anyen, nou pa renmen moun nan, nou pa menm konn poukisa nou pa renmen l. Nou rayi moun nan, nou se leve maten paske tèlman gen moun k ap pale nan tèt nou, tèlman gen moun ki fè nou kwè. Se vre nou gen de pwoblèm. Se vre nou pa antann nou depi 207 lane nou pa antann nou. Se vre depi apre premye janvye 1804 nou pa antann nou. Si nou te antann nou sou premye janvye 1804, nou pa t ap tiye anperè a. Se paske nou pa t antann nou. Sa vle di ke jiska prezan jodi a, nou divize peyi a. Nou divize peyi a. Ou wè sa l ap bay. E jodi a nou menm antank atis, si nou gen chans sa a, lè n gen chans pou nou jwenn mikwo, paske se nou k ap atire foul, se nou k ap fè de tweet, se nou k ap di de bagay, fò n di de bagay ki gen anpil sans. De bagay kòmsi n ta di w pou ki mennen jenès la yon lòt kote. Lè n ap pèfòm, se enpòtan. Nou ka di tout bagay, men an menm tan tou nou gen yon responsabilite. Ou pa ka chita lakay ou, byen lisid. Byen lisid. Epi kòmsi n ta di w, sou stage, sou stage, m pa padone pèsonn moun sou stage. Paske m pa bezwen padone men pèsonn moun tou, men menm nan menm sou stage. Tout sa m fè sou stage mwen, m se sou stage la m kanpe dèyè l. Sa vle di ke m pa bezwen padon nan men pèsonn moun sou stage. Paske lè m sou stage mwen se feeling, sa vle di ke, e dèfwa sou stage lan, mwen menm dèfwa sou stage lan m konn dekonekte. Dèfwa sou stage lan, paske hey, se tout nèg ki, tout de gwo atis, tout de nèg, ou konn wè gen de lè nèg la sou stage lan, li dekonekte. Lè di gon jan, li gon vibe, gon feeling ki pase, so atis la li menm pou l antre anndan piblik lan, 15, 20 mil moun, 500, whatever moun. Sitou si gen lòt atis la, li gon bagay pou l fè, fò l parèt, fò l, fò l. Men mwen panse ke bagay sa fò l sispann, kesyon bare moun. Yo pa bare moun. Pa gen moun ki ka bare moun. Moun pa ka bare w, se pwodui pou pwodui. Pa kwè nan moun k ap di yo bare w. Pa kwè nan moun k ap di w jèn, yo ba w chans, gen nèg ki ba w, kisa pa gen. Tout nèg ki jèn yo fè mizik. Pa gen yon nèg la ki di yo jèn, ki ta di yo yo pa fè yon mizik, men se mizik la k pou bon. Se mizik ou k pou bon. Ou gen dwa pa vle jwe m, mwen m gen nèg. Si mizik la bon w ap jwe m kanmenm. Men fò w jwe l, Guy Wewe, paske kisa w fè? Se mizik ou jwe. Men èske si yon nèg parèt, li jèn, ou pa konnen l, mizik li bèl ou pap jwe l, w ap jwe l. Okontrè w ap jwe l, ou pa gen dwa pou w bare l. Se pa nèg ki la yo ki fè w pa jwe mizik nèg la. Se paske nèg sa ki jèn nan, li pa chèche kote pou l chèche. Wè, li pa gen estrikti Li pa gen estrikti, li poko jwenn aranjman pou l jwenn nan, li poko jwenn fòmil lan, li poko jwenn òkès pou l jwenn nan, li poko jwenn maestro pou l jwenn nan. Wè, wè. Ou konprann sa m di w la? Tankou demwazèl nou t ap tande talè a la, jan n t ap di l la, gen anpil talan. Wè. Kounye a sa pou n ankouraje, se pou n ankouraje jodi an de nouvo maestro. Paske gon kote m ka dakò ak Tony Mix, gon seri de nèg ki se de maestro, jodi an k ap kraze konpa dirèk lan, nan sans kòmsi n ta di w, nèg yo al chantè kareman, nèg yo pa chantè. Nèg yo se gwo maestro, Yo pa chantè. Nèg yo pa chantè. Nèg yo konn chante men yo pa chantè. Woo! Nèg yo pa chantè, nèg yo pa yon lead vocal. Nèg yo pa, paske Nèg yo ka chante men yo pa chantè. Yo pa chantè, yo pa yon lead vocal. Paske Lead, leader. Yon leader. Paske yon lead vocal, ou gon responsabilite. Ban m bay mikwo l volim. Gen de bagay. Gen renmen w. Gen renmen mizik lan, m ap chante mizik lan, se yon bèl tèks, moun nan renmen mizik lan, m ap chante mizik lan, m a la flow a, la la mizik lan. You understand? Se yon bèl mizik, men m pa oblije yon chantè, m pa oblije yon lidè kòmsi moun nan renmen mizik lan. Moun a la flow l ap chante l. Men sepandan, fòk mwen dakò ke gen de chantè, gen de band. Se pa nou kreye band yo, nan tout peyi gen yo, gen gwo band. Si w ap gade bò nou nan YouTube, se de gwo band, Ayostar gen de gwo band, gen de gwo band rock and roll. Ou konprann, ki gen de gwo chantè. Men nèg k ap chante fòseman, e pa li menm k ap ekri mizik lan. E jodi a, youn nan pi gwo pwoblèm ke w gen jodi a, ki fè etchanmay la. Non, non, youn nan pi gwo bagay nou gen, se la pou n ale. Se la pou n ale. Anpil fwa n al nan pwoblèm nan, nan fòm li, nou pa al nan fon pwoblèm nan. Vrè pwoblèm konpa dirèk la jodi a. Adje! Nèg, yo, se sa l ye. Ban m di w, nèg pou k ap fòme chantè a, se li k al chante, li pa chantè. Woy! Lè li di si Richie t ap chante, ou pa t ap Gracia. Yo, e pa menm Richie, e pa menm ki Richie sa, monchè. Depi nan Djakout, m pa t ap Gracia. Li pa premye, wi, premye Richie, pa premye mizik Richie, men premye Richie te glise l. Ok, ok. Di Tony Jean Baptiste, si Tony Jean Baptiste pa t ap fè m chante, m pa t ap Gracia. Wè. Tony Jean Baptiste, si Tony Jean Baptiste pa t dakò m chante, m pa t ap Gracia. Paske se Tony Jean Baptiste pou m di. E se premye maestro ki antre m nan studio, e pa yon kesyon de Richie. Richie vin jwenn mwen tou gran chantè. Richie jwenn mwen chanpyon, chanpyon kanaval. Richie pa jwenn mwen non, Richie pa jwenn mwen non, Richie pa jwenn mwen. E si m ka di menm bagay, sa Richie ka di pou mwen, m ka di l. Paske lè m rive Miami, m te wè Richie nan tapaj, m t ap gade l, li t ap gade m. Nou tout Miami, nou youn t ap gade lòt, tout moun t ap gade youn, t ap gade lòt. Sa di nèg pa ka vin di m bagay. Mwen m pa parèt an chanpyon Miami mwen. M pa parèt, m pa parèt Miami, m pa parèt Miami. Tou chanpyon wi papa. Men Jordan nan, m parèt Miami tou Jordan wi menm. A vle di kòmsi nou antre nou ansanm, nou ansanm, de jeni rankontre ansanm, nou fè de bagay ansanm, nou fè anpil bagay ansanm, nou antann nou, nou fè yon pwojè. Nou fè yon pwojè, nou te dakò sou yon pwojè. Wouyy, m ap mouri jodi a. Nou te dakò sou yon pwojè. Nou te dakò sou bagay ansanm. Nou fè 17 an ap aprann moun yo sa k fè konpa konsa. Tout sa se de pwoblèm. Fò n dakò pwoblèm nan. Sa vle di ke yon nèg ou pa ka pran yon nèg ki chantè epi pou deklare pou di nèg la, se pou di se entèl, non se pa entèl. Mwen gen mizik m chante ki te la deja. BS Production, 5 dwèt, m si, m si Gazzman te chante la avan mwen. M si gen mizik ke m te chante nan Zenglen ke.